Nan videyo sa ou pral aprann kòman ou kapab kreye yon bon kat vityèl pou fè acha sou entènèt la. Ou menm ki an Ayiti pa enkyete w, videyo sa li menm l ap itil ou tou. Epi pa bliye swiv videyo sa jiska lafen pou kapab swiv tout ti detay m pral montre w yo. E m garanti w w ap remèsye m nan fen videyo sa. Welcome guys, byenvini nan nouvo videyo sa. Menm jan ou te tande l depi nan kòmansman, ou pral aprann kreye yon bon kat vityèl pou kòmanse fè acha sou entènèt la. E kat sa, e ou pral aprann kreye nan videyo sa, kèlkeswa kote ou vle achte ansanm avèk li, w ap kapab achte san pwoblèm. Men avan n ale pi lwen nan videyo a, kite m envite w vizite website nou an ki se dalexonlocker.com, kote tout pwodui dijital nou yo w ap jwenn yo sou sit sa la. Egzanp, m te deja lanse pwodui sa pou 2026 la, kòman ou kapab lanse yon biznis an 2026 san kapital, ou kapab klike sou pwodui sa, w ap kapab telechaje li gratis sou sit sa san ou pa peye yon goud. Lè w fin klike sou pwodui a, w ap desann anba nèt, w ap gen posiblite pou telechaje li nan espas sa la. Epi ou menm, w ap kapab jwenn ebook la dirèkteman nan bwat mail ou, epi w ap kapab li ebook la san pwoblèm. Si toutfwa n ta monte, nou klike sou twa ti ba sa k anlè yo, n ale nan bouton sa ki make achte la, nou fin klike sou li, ou pral gen privilèj pou w wè tout lòt pwodui dijital nou yo. E sa k ap bèl la ankò, gen yon pakèt lòt kou k ap disponib sou website sa ankò, m ta swete w toujou vizite li pou w kapab toujou wè lè nou lage yon pwodui pou w kapab achte pwodui sa. N ap retounen nan videyo a. Ou prale sou Play Store, w ap telechaje aplikasyon sa ki se Meru, se sou li e nou pral kreye kat vityèl la. E gras avèk li, w ap kapab fè yon pakèt bagay. Lè w fin telechaje li sou telefòn ou, w ap klike sou ouvrir. Konsèy m ka ba ou, se telechaje aplikasyon an sou telefòn ou, pa al eseye fè sa sou laptop. Si ou sou laptop, y ap rekòmande w pou telechaje aplikasyon an sou telefòn ou pou fè rès pwosesis yo. Lè w fin telechaje aplikasyon an epi ouvè li, entèfas sa li menm l ap prezante konsa. Kisa ou menm ou rete pou fè? Anba la, w ap klike sou sign up. Aplikasyon sa, ou p ap ka mete li an franse, se 3 lang li gen sou li, se anglè, espanyòl epi pòtigè. Lè w fin rive anndan entèfas sa kounya, anlè a la w ap ekri Ayiti. Fin ekri li kounya, l ap monte, w ap seleksyone li epi y ap mande w pou konfime l. W ap klike sou konfime anba epi nan espas sa la, y ap mande w yon adrès imèl. Sèl sa m ka di w, mete yon bon adrès imèl, yon adrès imèl ou konnen w p ap bliye, pa mete nenpòt adrès imèl paske yo pral voye kòd konfimasyon pou ou sou adrès imèl sa, ok. M ap mete yon adrès imèl. Lè w fin mete adrès imèl la kounya, w klike sou kontinye. Epi nan espas sa la, y ap mande w pou kreye yon modpas. Men nan kreyasyon modpas sa, yo di w minimòm fòk modpas sa li menm li gen 8 karaktè. Epi nan modpas sa, fòk li gen yon lèt majiskil, fòk gen lèt miniskil, fòk gen nimewo, fòk gen senbòl. Epi kisa n ap fè? N ap kreye modpas sa san pwoblèm. Lè ou fin kreye modpas sa kounya, anba la w ap aksepte kondisyon yo epi w ap fè kontinye. Menm jan m te di a, yo pral voye yon kòd konfimasyon sou imèl ou te mete nan espas sa la. Epi kisa m ap fè? E m ap chwazi imèl la sou lòt telefòn ki nan men m nan. Ok, m ap mete kòd la kounya la. Aprè sa, m ap klike anba la pou m valide kòd la. Nan espas sa la, mande w pou mete yon nimewo telefòn. Men se yon nimewo telefòn ki valid. Kounye a la, lè w fin mete nimewo a, ban m mete nimewo sa. Yo ba w de posiblite, swa ou fè yo voye yon SMS ba ou pa WhatsApp, oubyen ou fè yo voye l ba ou pa SMS. Sa k plis nan avantaj mwen la, se WhatsApp, m ap klike sou swivan, epi yo pral voye yon kòd konfimasyon ban mwen sou WhatsApp. Ok, m ap pran lòt telefòn nan ankò, m ap verifye ki kòd yo voye ban mwen sou WhatsApp la. M fin jwenn kòd la, kounye a m ap mete li nan espas sa la. Epi m ap valide kòd la anba la. Se yon bagay ki byen senp depi ou swiv pwosesis yo, se sa k fè ou sipoze gade videyo sa jiska lafen pou pa pèdi tout ti detay. Nan espas sa la ou pral bezwen mete bon non. E m ap fè rès pwosesis yo epi n ap kontinye pou lòt etap la. Fin mete non w ap ateri anndan entèfas la ou pral mande w adrès kote ou ye a. Kounye a la si ou vle ou kapab chache adrès la e si ou vle ou kapab mete adrès la manyèlman. Mwen menm m ap mete li manyèlman epi m ap fè swivan ok. Ou fin mete adrès ou kounye a, y ap mande w nan espas sa la ki aktivite ekonomik ou, si se freelancer, si se travayè endepandan, m ap chwazi travayè endepandan, epi y ap mande okipasyon, w ap chwazi premye opsyon an, epi nan espas sa la, sous kote lajan ap soti, m ap chwazi premye a, epi yo mande w konbyen kòb ou ka resevwa pa mwa. Ebyen sa n ap fè, ou kapab chwazi sa ou menm ou vle a. Mwen m ap chwazi dènye opsyon, aprè sa m ap fè kontinye. Kounye a nan espas sa la, yo mande w pou w kreye yon username. Username nan li menm, se li menm ki pral idantifye w swa lè yon moun ap fè yon tranzaksyon entèn pou ou. Ebyen gras avèk username nan, moun sa li menm, l ap kapab voye lajan ba ou san pwoblèm. Ebyen kisa m ap mete nan espas sa la, m ap mete Dalex Phone. Ok, yo di m username sa li menm li pa disponib, ebyen kisa m ap fè, m ap chanje li, m ap mete Dalex Phone Locker. Depi l pa disponib, y ap tou fè w konnen nan espas sa la. Wè yo tou di m, username sa li menm, li disponib. Lè tout bagay fin ok, y ap di m pou m kontinye. Nan espas sa la, mande w kòd de referans, e tankou se yon moun ki envite w fè enskripsyon sou platfòm nan, si w pa gen, w ap klike sou I don't have a code. Aprè videyo sa, m ap kite yon lyen nan deskripsyon videyo a pou ou, ou mèt jis klike sou li pou w kapab fè enskripsyon oubyen m ap mete kòd referal mwen an, pou w kapab gen plis avantaj toujou. Pa bliye, m di w nan fen videyo sa, nan deskripsyon videyo a, m ap kite kòd de referans mwen pou ou pou w vin mete anndan entèfas sa la pou w kapab benefisye yon pakèt avantaj. M ap chwazi sa anlè a la. Kounye a la, avan n ateri anndan entèfas platfòm nan, y ap mande nou pou n kreye yon pin. Lè n fin kreye pin nan, m ap mete pa m nan. Epi boom, nou deja anndan entèfas aplikasyon an. Kounye a la, premye bagay ou gen pou fè se sekirize kont ou an. Poukisa ou pral bezwen sekirize kont lan? Se pou moun pa gen posiblite pou yo pirate kont sa. Ebyen kisa w ap fè? W ap klike sou logo pwofil ou a anlè a la. Lè w fin klike sou li, w ap wè opsyon ki make otantifikasyon a 2 faktè. Lè w fin klike sou li, y ap ba w pwosesis pou fè konfigirasyon yo, ok. N ap klike anba la pou n kòmanse pwosesis la. Kounye a la, kisa ou pral bezwen fè pou sekirize kont sa? M ap pran lòt telefòn ki nan men m nan. pral bezwen telechaje aplikasyon sa ki se Google Authentificator, ok? Se avèk aplikasyon sa ou pral sekirize kont Mewo la. Ebyen kisa w ap fè lè w fin ouvè aplikasyon an? W ap ateri anndan entèfas sa. M ap klike sou ti sin plis sa anba la, klike nan espas sa la, dezyèm opsyon an, epi w ap mete yon non, w ap mete Mewo nan espas sa la, epi yo di w pou mete kle a. Kisa w ap fè? Ou prale sou aplikasyon an, w ap kopye kòd la, ok, w ap kopye kòd la epi w ap vin mete l anndan entèfas sa. Lè w fin mete li kounya, w ap klike sou adisyone. Anndan entèfas aplikasyon an, w ap klike sou swivan. Ou pral mande w kòd otantifikasyon a 2 faktè la, ebyen kisa w ap fè? Ou prale sou Google Authentificator, epi kòd sa li menm yo ba ou a, w ap vin mete li anndan entèfas aplikasyon an. E kòd sa, l ap chanje chak 1 minit. Sa se yon fason pou kont sa li menm li kapab toujou an sekirite. N ap fin mete kòd la nan espas sa la. Kont sa li menm, l ap aktive. Lè l fin aktive, ban m montre w kòman li menm l ap ye. Lè l fin aktive, l ap parèt konsa. N ap wè pa m nan li menm li deja aktive sou telefòn sa, epi ou kapab aktive done biyometrik sou telefòn sa. Telefòn nan li menm, li gen anprent. Pa bliye m te di nou depi nan kòmansman, e aplikasyon li menm, li ba w opsyon 3 lang ki se espanyòl, pòtigè epi angle. Lè w fin sekirize kont lan, ou menm ki pa Ayiti, ou kapab fè yon request pou yon bank account USA. W ap jis klike sou li, epi w ap klike sou request anba la, epi w ap chwazi si se pou resevwa kòb pa Wise, pou resevwa kòb Facebook, si se pou resevwa kòb PayPal, oubyen ou kapab chwazi lòt sa ki nan gou la, aprè sa w ap klike sou request anba la. Epi nan pwosesis sa pou kapab jwenn account bank sa, ou pral fè yon bagay ki rele KYC. Sa sa vle di, yo pral verifye idantite w pou yo konnen si kont sa se pou ou li ye. Se sa k fè, depi nan kreyasyon kont lan, li toujou enpòtan pou mete bon enfòmasyon. E ou menm ki Ayiti, sa li menm, e menm ki nou ta klike sou Request my bank account, lè n fin chwazi opsyon sa yo, epi ou klike sou kontinye, y ap di w ok, ou pa elijib. Wè, ou pa elijib, w ap klike sou aksepte, epi w ap fè back. Men sa k plis enpòtan la, se kat vityèl la pou kapab fè acha sou entènèt la. Nan espas anlè a la, n ap slide vè lagoch, epi n ap wè opsyon ki make Request my card. Lè n fin klike sou li, y ap mande nou pou nou fè request sa la. Epi y ap di nou pou kisa nou ap vle itilize kat sa, si se pou nou fè acha online. Se sa k fè, fòk nou gen ti anglè sou nou tou piti pou nou konprann enfòmasyon sa yo. Si se pou peye sèvis streaming, ann di bagay Netflix, Disney, oubyen si se pou vwayaj, w ap chwazi opsyon sa, oubyen tou, si se pou salè, w ap chwazi opsyon sa. Epi sa k pi enpòtan kounye a la nan espas sa la, yo pral mande w montan ki toujou antre nan men w chak mwa, si se 100 dola, si se 100 dola a 500 dola, si se 500 dola a 1000 dola, si se 1000 dola a 2500 dola. Epi w rive pi wo, ou kapab chwazi sa ki toujou antre nan men w lan. Pa egzanp, w ap chwazi sa anba, epi w ap klike sou Continue. Lè w fin klike nan espas sa la, w ap aksepte kondisyon yo. Men a kondisyon, pou gen kat vityèl sa, ou pral bezwen fè yon rechaj minimòm de 5 dola sou platfòm nan, epi y ap ba w kat vityèl sa gratis. Minimòm 5 dola, fè yon tranzaksyon 5 dola, w ap kapab gen kat vityèl sa. Si m klike sou aksepte e konfime, yo di w pou kapab solisite kat vityèl sa, fòk ou gen minimòm 5 dola tranzaksyon ki fèt sou kont lan deja, swa ou voye bay yon moun, swa ou resevwa. Ebyen, kisa w ap fè? W ap klike sou aksepte, epi w ap fè back, w ap fè back. Ou pral nan opsyon sa ki make deposit anlè a la. Ou menm ki pa Ayiti, ou kapab rechaje kont sa via plizyè mwayen, pa egzanp, Pay, RCM, PayPal, Wise, e Upwork, Binance, e crypto. Kounya la, kòm se Ayiti ou menm ou ye, ou rechaje kont sa, ou pral kapab fè sa avèk Binance, ou gen kont Binance, oubyen crypto. Kounya la, pou kesyon crypto a ankò, pa gen pwoblèm si w pa gen crypto monè, USDT, e m ap kite yon lyen nan deskripsyon videyo sa pou ou kapab kontakte m, m ap fè w jwenn USDT san pwoblèm. Sa se adrès crypto w, kote ou kapab rechaje kont ou san pwoblèm. Si pa egzanp, ou ta vle rechaje an USDT, w ap klike nan espas sa la, sou pati crypto a, w ap chwazi USDT, epi yo ba w rezo a ki se network, w ap fin klike sou li, w ap chwazi Tron pou pa fè erè. Lè w fin chwazi Tron an, y ap ba ou yon adrès. Adrès sa, si w klike nan espas la, y ap ba w adrès la konplè, w ap voye l ban mwen, epi m ap rechaje kont ou pou kantite ou di m nan, ok. Fin rechaje kont lan, kounya ou pral gen posiblite fè request card la, ok. Lè sa, kat la li menm, l ap kreye nan yon sèl klik. Lè kat la li menm li fin kreye, ban m montre w kòman li menm l ap ye. Kat la li menm l ap vin prezante konsa. N ap wè kat mwen an li menm li te deja disponib. E sa se enfòmasyon kat la, sa se nonm ki sou kat la, ok. Epi, si w vle wè tout detay de kat la, w ap chwazi espas sa a anlè a la. Nan pati limit, w ap fikse limit ou menm jan nou te wè l talè. Aprè sa, si w bezwen bloke kat la, ok, w ap kapab bloke kat la san pwoblèm. Epi si w bezwen wè tranzaksyon sou kat la, w ap wè tout tranzaksyon yo san pwoblèm. Men, avan ou fè request pou kat vityèl la, w ap fè back, w ap fè back. W ap wè lè m fin fè rechaj la, oubyen yon lòt moun ta fè rechaj la pou w ap wè kantite kòb la li menm li moute anba la. Pa egzanp, talè a la, m te fè yon rechaj ki se 10 dola sou kont sa. Lè n ale anlè a la, n ap wè 10 dola li menm li moute anlè a la. Kounye a la, m kapab fè request la san pwoblèm, ok. Se la kòb yo ap moute anlè a la. Si pa egzanp ou ta vle envesti tou sou platfòm nan, pa egzanp nan kripto, ebyen ou kapab fè sa nan espas sa la. Men sa k pi enpòtan se gen kat vityèl la, ok. Lè n fin gen kat vityèl sa, kat yo pral ba nou an, n ap kapab achte nenpòt kote ansanm avèk li, kèlkeswa kote a, n ap kapab achte ansanm avèk li. Si toutfwa ta gen bagay ou pa konprann nan videyo a, ebyen kisa w ap fè? W ap retounen videyo a nèt epi swiv tout etap yo ankò pou w kapab byen adapte w avèk tout sa m te di yo. E si pa egzanp ou ta vle fè yon rechaj, ou ta vle antre an kontak avèk mwen, ebyen m ap kite yon lyen nan deskripsyon videyo sa, ou kapab antre an kontak avèk mwen epi pou rechaje kont ou. Si videyo sa li menm li te enterese w, pa bliye di m sa nan seksyon kòmantè a epi pataje li avèk yon lòt moun. Abòne pou plis.